Non, se yon pèspektiv ke ou konnen m se yon moun ki toujou ap panse a moun k ap soufri nan peyi an, moun ki viktim, swa se yon evenman natirèl osinon yon aksidan konsa ki ase grav, e kote aksidan fèt lan, se yon kote ke, bon, ou gen dwa wè imaj yo, se ke yon pakèt moun ki diminye, ki an bezwen deja. So mwen menm pèsonèlman, etan medsen, m te fè yon deplase, paske nan lopital Justinien, ou konnen ke m fè anpil travay lòt bò an, m te pale avèk doktè Tirène, li te esplike m pwoblèm. So premye rezon ke m la a, se pou m te bay yon soutyen a lopital lan. E m pote materyèl, m pote medikaman pou m al bay yon ti soutyen a lopital Justinien an. Men odela de sa, sa ke w gen dwa wè nan imaj yo, se yon sitiyasyon sosyal ki vrèman terib pou moun yo. So m vin la, dezyèm rezon m la, se pou m gade sou sit lan, pou m fè yon eta dè lye, pale avèk moun yo, epi pou n wè alavni ki kapasite, ki mwayen, men o pwennvi de FONDISA, ke n kab mete yon ti bagay an plas, omwen pou n ta kab ba ti moun yo, ba moun yo ki vrèman afekte yo, yon ti èd pou yo kanpe, pou yo leve kanpe. Non, lopital lan Justinien an, sè ke fòk ou konprann, sè ke doktè Tirène ki an chaj inite CCU lòt bò an, le moman ke fè an, le moman aksidan an te fèt, m te gentan ap pale avè li nan menm maten an. So, le moman ke sa te fèt, pandan ke m te lòt bò an, m te gentan kòmanse mobilize m pou m wè kisa ke m ta kab pote kòm sipò. So, yè swa, bon, ou konnen, m sot New Orleans lan, m antre Pòtoprens yè, epi se kondwi m kondwi la, paske pa t gen vòl. So, se nan machin polis ou te wè an. Nèg yo akonpaye m epi m vin la. Men yè swa, m te gentan al lopital Justinien an, m te gentan wè avèk doktè Turenne, epi avèk lòt enfimyè, avèk lòt doktè k ap travay anwo an. Yo gen, m kwè yo gen apeprè 9 malad kounye an nan lopital lan ki te brile grav, 60, 40, 60, 80 pousan kò yo brile. E yo a yon terapi entansiv lòt bò an. Mwen, pandan ke m te lòt bò an, m te gentan fè yon ti egzamen yo, fè egzamen yo, epi jodi an, m pral retounen avèk doktè Turenne pou n mete an men, pou n wè ke kòman n kab fè menm sòt entèvansyon yo pou lòt jounen an, epi pou de twa jou ke m ap la yo. Non, egzamen yo bay espwa, nimewo 1, men pa le fè ke nou pale avèk yo, nou di yo konsa ke n ap eseye wè nan ki mwayen, odela de tretman lopital lan, nou toujou la pou n wè ke kòman n kab bay yon soutyen andeyò de maladi an, paske maladi an pou tèt pa l, la se grav, paske moun yo, yo vrèman, o pwennvi de eta medikal yo, tèlman malere, tèlman mal, men an menm tan, y ap soufri, sè ke yo gen anpil blesi, anpil brile sou tout kò yo, se figi, po, janm, gen yon pasyan m wè lòt bò an, pratikman, gen dwa di 80 pousan kò l brile. Men, lè moun sa a nan doulè, epi li pèdi tout bagay li, sè ke se yon espwa pou li lè l wè ke gen Ayisyen ki gen yon soutyen, ki ap panse avèk yo, menm si ke l ka ba yo tout bagay, men l gen dwa mete yon seri de pwosesis an je pou ba yon ti soutyen, pou yo ba yon ti ankourajman, ba yon ti espwa. Paske sa se yon trajedi. Kòm m toujou di nan FONDISA, tout moun se moun, e nou tout se youn. Nou tout fè youn. So lè m wè yo la, se kòmsi se tèt mwen m wè k ap soufri an. Si ke m te nan sitiyasyon yo, m ta renmen ke yon moun tankou m t ap pran menm inisyativ lan, menm desizyon pèsonèl lan, pou l ta detèmine, pou l ta ba yon ti soutyen, pou ede yo leve kanpe.